Si Jezi ta parèt oswa. Pou nou ta ka entimide nou, si demen parèt vre wi Jezi, Jezi parèt vre wi. M pa konprann si w vle konprann sa m ap di w aswè a la, paske w fè twòp tan lakay Bondye deja. Menm ou te genyen dezan, menm ennan ou te genyen lakay Bondye, ou te deja gen lè ou fè kont tan w pou si Jezi Kris ta retounen pou w ale. Donk m pa pale pou X. Donk, oswa la, mwen vle di w ke li lè li tan pou mwen avèk ou, nou aranje lavi nou. Li lè li tan pou nou konèt ki moun nou ye, kisa nou vo lakay Bondye. Li lè li tan pou nou konèt sa. E mwen pwofite tan sa, se pou mwen pe esplike nou, fòme nou konsènan la parole de Dieu. Paske gen moun jiska prezan ki gen vwal la ki te bare je Moyiz lè l te soti sou mòn Sinayi nan prezans Bondye. E ke pèp Izrayèl pa te ka wè Moyiz paske vwal, paske Moyiz te twò briye, vizaj Moyiz te twò briye, Moyiz te oblije pran yon twal, li mete yon vwal pou l bouche je li, pou l te ka vini devan pèp la sa. E vwal la sa, li te gen yon reprezantan. Se pa yon vwal ke Moyiz te mete volontèman, men vwal la sa, se te yon vwal ke Moyiz te mete e ki te reprezante yon avègleman pou pèp Izrayèl konsènan la prezans de Dye. E jodi a ankò, gen moun ki gen menm twal Moyiz lan devan figi yo, bare vizaj yo, ki fè ke yo pa janm ka la men y ap danse, men y ap louwe Bondye, men yo pa ka janm wè prezans Bondye.